250 patnè, imajine w. M renmen yon fanm, m renmen yon fanm, m pa renmen fanm. Sa sa ye la, lanmou? Wouyy, gad yon bagay bèl. Wouyy, bagay ki bèl wi. Wouyy. Mwen menm 204. M poko wè moun ki pou l kanpe anfas mwen pou m pa viktim li an. M gen lenpresyon menm si papa Bondye ta kanpe devan m m ap viktim li. Wi, sa m di a m klè ladan. Mwen menm 204, m gen pou m fè moun nan zòn sa respekte m. Sonn, misye fou. Misye gentan fou. Kounya la, tèlman ki moun m rete la pou m pase pran. Bon, kèlkeswa moun ki fè m tenten, ti fanm nan k pa vle menm avè m nan, kòm kounya la li fou, m pral eseye kon, ti nèg la fou, m pral eseye konvenk li la mwen, m pral eseye konvenk tifi a la mwen si m te ka bon, èske l ap pran moun fou bagay. E m gon jan m pral fon postè m nan zòn nan tou. Ey, patnè, patnè m nan. Jiskatè patnè m. Wouy, gade patnè m ki. Ey, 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 pa avanse sou mwen frè m. Sa ki la? 204 men patnè w. Gade, e fout. Patnè w, 204. Sa w t ap chache a w jwenn li. Sony. Kite mele m. Gade, gade vye bagay ki nan men w. W ap manje tè. Ou ko janm wè sa. Manje. Tonnè! Wè, men, wè kwa. E fout sou mwen papa, m ap fout ou kout pye la. Men m fè w kado sa. E fout! M fè w kado sa. Ou pa wè sa k nan men w kounya. Ou ap kite eklere. Ou ap kite eklere. E pa madanm 204 ou pran, ou poko wè anyen. Kounya e kaka, ou wè, ou fè kay, m pa t di w m t ap fè w manje brèd dlo sal, manje fatra. M pral rele. Ou fè kay. M pral rele fanm nan pou ou. Ou pral rele fanm nan pou mwen? Men gade l, tèt li fou podyab. Ey, fout. Li 204, li 204 avè m, patnè m nan. Wi, patnè m nan. Ou fè m rayi w. Ou pa ka fè m kite patnè m. Wi, patnè m nan. Misye fou podyab, ay. E pa anfas. E fout, sot sou mwen, m ap fout ou kout wòch wi. Sot sou mwen, sot sou mwen, sot sou mwen. Ou pa gen avè m ankò? Sot sou mwen frè. Ou pa avè m ankò? M ap fout ou kout wòch la wi. Patnè m wi. Yo, deplase la. Poukisa? Yo, deplase frè. Patnè m ou ye. M ap fout ou kout wòch wi. Shit. Sa k nan mwen nan jan li ye. Yo zanmi deplase. Deplase frè. Deplase. Kèt men. Malpwòpte sa gentan gate sanm la wi men. Shit. Si m gen frape wòch la nan tèt li, m pa anvi ret la ankò non men.